Aux dernières nouvelles, gen yon peyi ki ouvè pòt li pou resevwa imigran ayisyen. Peyi sa a se La Turquie. La Turquie située entre l'Europe et l'Asie, d'où Eurasie. Mesdames et messieurs, ou menm ki genyen lontan depi w ap chèche yon opòtinite jisteman pou kapab al ekspatriye w ayè, men w pa vrèman konnen ki peyi pou chwazi. Paske nòmalman, tout peyi yo pa menm. Peyi yo anpil, nou konfi, nou bwouye, paske chak peyi gen lwa pa yo, chak peyi bay yon ansanm de avantaj ke yon lòt peyi li menm li pa bay, chak peyi gen konstitisyon pa yo, chak peyi gen yon ansanm de kritè ki pou antre an liy de kont ki pou kapab fè w konnen si w ap ka jwenn rezidans fasil, si w ap ka travay, e sitou w ap ka etidye. Ebyen nan sans sa a mwen vin prezante ou La Turquie ki se youn nan meyè peyi aktyèlman la k ap resevwa imigran ayisyen e ki ofri yon pakèt avantaj ke ou kapab pa jwenn nan lòt peyi. Men byen avan nou kòmanse eksplike w, n ap envite w pou al subscribe ansanm avèk kanal la kounya la menm si ou potko fè sa. So ou menm ki te gentan fè sa deja, One love. Big respè pou ou paske w ap sipòte travay k ap fèt la. San pèdi tan nou pral kòmanse, ann ale. Menm jan m sot di nou l talè an guys, la Turquie se yon peyi ki sitiye an Eurasie. Donk, entre l'Europe et l'Asie, se yon peyi ki gen yon sipèfisi ki evalye a 783 752 kilomètre kare e ke selon sondaj yo fè pou ane 2021 an la, gen apeprè 83 milyon de pèsòn, dizon plito abitan, ki ap viv Turquie. Medam, mesye, byen avan m kòmanse, m ta renmen nou konnen sa. Kite m di nou ke la Turquie se yonn nan peyi ki erite de yon kilti mixte. Kisa sa vle di lè yon peyi li menm li erite de yon kilti mixte? Yon peyi ki erite de yon kilti mixte se yon peyi pa egzanp, si l te kolonize pa la Frans men byen avan larive de Fransè, te genyen dè Espanyòl ki te gentan fè aparisyon, donk te gentan gon dominasyon. Sa ki vle di ke Pèp lan li kapab erite de plizyè lang, de plizyè kilti, de plizyè ritm. Ebyen se nan sans sa a, piske tan nou konnen la Turquie li sitiye antre l'Europe et l'Asie, sa vle di ke pati ki pi pwòch de Azi, li gen yon kilti azyatik. E lòt pati ki pi pwòch de l'Europe, li gen yon kilti ewopeyèn. Sa vle di ou menm ki la Turquie, pa etone w si pandan w ap vwayaje ou prale nan lòt vil, ou vin dekouvri ke a fòs ke w ap rapwoche w de Lazi, ou wè tradisyon yo, kilti yo, mœurs, yon seri de ritm ap chanje, ebyen se paske la Turquie li menm li erite de yon kilti miks. Lòt enfòmasyon enpòtan ke m ta renmen nou konnen ankò, la Turquie se yonn nan peyi ki chaje avèk anplwa. Paske lè w wè yon peyi li fè apèl aux immigrants, sa vle di peyi a li te gentan prepare pou sa. Yon peyi pap janm leve yon bon maten pou l di bon mwen pral fè apèl aux immigrants. Non. Dabò yo gon preparasyon ki fèt lakay yo, yo gen enfrastrikti, yo gen yon pakèt kritè ki antre an liy de kont ki pèmèt ke yo kapab fè apèl avèk des immigrants haïtiens. Se sa ki fè tou w ap remake lè Ayisyen yo rive la Turquie, yo vrèman respekte yo, yo pa diskriminen yo, e se yonn nan peyi ki ofri yon avantaj ki vrèman enpòtan. E m panse avantaj sa a se sèlman Brezil ki ofri l aprè la Turquie. Ki avantaj? Lè w rive la Turquie yo ba w rezidans byen fasil. Non sèlman peyi a li gen travay, e l gen yon salè minimòm ki akseptab, lè m di w akseptab la ki satisfezan, men tou peyi sa a yo ba w rezidans byen fasil. M panse se yonn nan meyè bagay yon Ayisyen ap chèche pou l ka vwayaje. Se pi gwo bagay Ayisyen te ka bezwen nan yon peyi. Pou yo respekte yo, sa vle di lè m di w respekte a, fòk pa genyen diskriminasyon, fòk pa genyen vyolans, Fòk pa genyen rasism, inegalite sosyal. Pa egzanp, si nou pran lakay vwazen, nou pa bezwen site non vwazen, Repiblik Dominikèn, gen Ayisyen ki konn fè dizan ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa janm genyen rezidans, paske yo pa aksepte imigran, yo pa respekte imigran, oke, gen inegalite sosyal, gen rasism, gen vyolans, gen krim, gen diskriminasyon. Oke? Donk la Turquie li menm li fè la diferans pandan ke lè w ap viv ladann non sèlman yo respekte w men tou yo ba w rezidans byen fasilman. Rezidans lan ou kapab pran anviwon 2 a 3 mwa pou yo ba ou l. Medam, mesye, tande yon koze, depi sou 2 mwa, 3 mwa ou fèt pou gentan gen rezidans ou nan men w lè w ap viv la Turquie. Cela peut arriver. Tou depandaman de vil w ap viv ladan l lan, ok, kapab genyen lòt kritè, ou konprann, kapab genyen lòt prensip. Sa ka rive w wè ou nan yon lòt vil, yo ba w pa w la sou 4 mwa, yon lòt moun nan yon lòt vil ankò, yo ba li l sou 5 mwa, 6 mwa. Men dat limit lan, ok, delè a li se 3 mwa pou w gentan gen rezidans ou nan men w depi w se imigran ki deplase pou w al viv Latiki. Salè minimòm nan peyi La Turquie, medam, mesye, li evalye antre 600 a 800 livres turques le mois. Cela peut arriver tou li vini chak kenzèn, sa vle di chak 15 jou. Liv tik lan, medam, mesye, se yon monè ki plizoumwen ekivalan, m ta kapab di ki plizoumwen pwopòsyonèl ansanm avèk euro an. Sa vle di, yon euro li prèske egal avèk yon livre turc. E si euro a prèske egal avèk liv turc lan, m kapab di li sansibleman egal avèk yon dola ameriken tou. Sa vle di, 600 euro, ki di 600 euro, apeprè di 600 dola ameriken. Pa gen yon gran eka ant euro e dola la. Yonn nan bagay ki pi enteresan La Turquie, medam e mesye, se ke nou kapab konstate ke La Turquie li menm se yon peyi ki rich avèk yon pakèt bèl peyizaj, yon pakèt bèl plaj. E se yon peyi tou, si n ap gade jan kay yo ajanse, fason ke kay yo konstwi, nou kapab wè klèman ke peyi sa li gen yon achitekti ki orijinal. Anplis de sa, li genyen de mè e de pla ki vrèman eksepsyonèl. M konnen nou pral di, bon, ou poko menm vizite yon peyi, ou poko menm goute manje yo pou gentan ap di yo bon. Ebyen, medam, mesye, se Ayisyen mwen genyen ki zanmi m ki ap viv La Turquie k ap temwanye jan peyi sa li menm li gen yon seri de pla, yon seri de mè, oke, yon seri de fruits de mer, ebyen, lè yo kwizine yo ki bay yon gou vrèman eksepsyonèl. La Turquie se yonn nan peyi tou, medam, mesye, kote moun yo espirityèl anpil e kote tou yo kwè nan yon mòd de vi ki natirèl. Ekonomi peyi La Turquie li repoze sur agrikilti, selon statistik yo, agrikilti a 9,6 pousan, endistri a 26,6 pousan, sèvis a 9,6 pousan, epi tourism. Men toutfwa, m ta renmen pou nou poze tèt nou kesyon sa ansanm, kisa sa vle di lè yon peyi gen ekonomi l ki baze sou agrikilti, endistri, sèvis ansanm avèk tourism? Pou nou menm k ap gade videyo a la ki gen entansyon pou al imigre La Turquie, kite m di nou ke sa sinyifi ke majorite travay ke w pral rankontre yo, se travay ki gen rapò avèk agrikilti, endistri, sa vle di ke ou ka jwenn, cela peut arriver ou al travay nan izin, ou konprann sa m vle di w la, e konsènan sèvis, sa vle di se moun k ap nan akèy, yon seri de moun k ap la pou sèvi dè pla tou pafwa antan ke garsonè, sa vle di se jan de travay sa yo, piske tan e li se yon peyi ki devlope nan sektè touristik lan, majoritèman se jan de travay sa yo ke w ap jwenn, travay pou fè netwayaj, sa vle di yon moun ki ta renmen ale nan peyi sa antan ke yon ouvriye nòmal, lè m di yon ouvriye nòmal, cela revient à dire ke yon moun ki pa genyen pwofesyon ditou, sa vle di se jan de travay sa yo ke w pral rankontre dans la plupart des cas ki se netwayaj, sa vle di ou ka travay bò lari, w ap netwaye lari, ou ka travay antan ke moun k ap pwòpte antrepriz, ou ka travay antan ke moun, dizon, k ap sèvi moun nan restoran, ou ka travay antan ke moun ki nan akèy, ok, antan ke resepsyonis, antan ke ouvriye nan endistri de konfeksyonman, pe enpòt endistri l te ka ye a, ok. Si toutfwa depi avan ou te ale la Turquie, ou te deja fè yon etid, sa vle di ou te gentan gen yon lisans oubyen tou te gentan gen yon metriz, ou mèt kwè m bagay yo p ap menm jan paske apati de la w ap odesi de salè minimòm lan. E se sa tou ki fè m panse, byen avan yon moun w al chèche imigre nan peyi etranje, ou ta sipoze bat pou omwen fè yon etid inivèsitè e poukwa pa yon metriz. Paske nan jan de peyi sa yo, yo respekte konpetans moun, yo bay moun anpil valè. Donk ou menm ki nan peyi La Turquie ki te deja gen yon lisans, ki te deja gen yon diplòm oubyen tou ki te deja fè yon metriz, se pa grav ditou, paske apati de se moman, ou prale nan yon enstans spesyalize nan peyi Turquie ki pral fè sa pou ou yo rele validation d'acquisition de diplôme. Sètadi ke yo pral legalize diplòm ou yo, yo pral tradui yo, epi yo pral valide yo yon fason pou kapab toujou kontinye fonksyone nan peyi La Turquie, se kòmsi w te toujou lakay ou. E vwala medam mesye, m panse ke nou rive nan youn nan faz ki pi enpòtan e ki te ka pi enteresan nan videyo a kote ke nòmalman mwen ta sipoze reponn ansanm avèk kesyon sa ke anpil moun pa sispann poze. Ki kesyon ke li ye medam mesye? Ebyen apwopo de La Turquie gen yon pakèt moun ki panse negatifman. Selon yo menm, Puiske tan la Turquie se yon peyi ki pwòch de la Syrie e an pakèt lòt peyi ki vrèman frajil kote ke genyen des extremistes ki pa janm sispann seme panik, ebyen genyen an pakèt chèrchè, genyen an pakèt moun ki yo menm atann a des éventuelles attaques de la part des Syriens a nenpòt ki moman. Sa vle di selon yo menm yo panse a nenpòt ki moman ka genyen des Syriens, ka genyen des Asiatiques ki vin fè des bombardements, ki vin fè des explosions, ki vin deklare yo lagè. Ebyen kite m di nou ke Se konplètman fo, paske la Turquie se yonn nan peyi aktyèlman la ki pi sekirize nan mond lan paske li genyen lakay li yonn nan lame ki pi pwisan. Ou konn kisa sa vle di? Sa vle di ou menm ki ta swete al viv La Turquie nan moman an pale a, ou pa genyen anyen pou krenn, ou pa dwe genyen ankenn dout sou kesyon sa, paske otorite La Turquie yo yo menm, yo garanti sekirite tout sitwayen yo nan tout entegralite e san okenn eksepsyon. Lòt bagay ke m te vle ajoute guys, se yon estimasyon ki kapab plizoumwen ba nou yon ide de ki pri nou kapab lwe yon suite oubyen yon apatman nan peyi La Turquie. Pou kapab lwe yon suite nan peyi La Turquie, w ap bezwen an premye lye 3000 livres turques kòm depozit. E an segon lye, w ap bezwen 300 livres turques kòm frè mansyèl. Depozit la, se yon frè ke yo fè w kite jisteman pou si toutfwa ou ta andomaje yon pati nan kay lan, oubyen si toutfwa ou ta andomaje yon objè oubyen yon mèb, jisteman pou yo kapab dedomaje pwopriyetè lan. Mentenan, kijan w kapab fè sa? Ebyen kite m di w ke genyen des aplikasyon spesyalize sou ki disponib sou Play Store ki ka pèmèt ou lwe kay byen fasilman. Pami lèkèl, mwen gen yon aplikasyon mwen menm pèsonèlman m te konn itilize lè m t ap viv Brezil ki te rele OLX. Genyen OLX tou nan lòt peyi yo, sitou an Azi. E si toutfwa ou pa ta jwenn aplikasyon OLX lan disponib nan peyi La Turquie, ou kapab toujou itilize yon lòt aplikasyon spesyalize ki konpatib avèk peyi La Turquie. Byen avan nou tèmine, mwen ta renmen nou pòte yon atansyon spesyal sou sa. La Turquie se yonn nan peyi ki ofri an pakèt lwazi. E pami tout lwazi sa yo, gen youn ladan yo m ta renmen pou pòte yon atansyon spesyal. Paske se yonn ki pi prize nan peyi La Turquie. Se vwayaj ke yo pèmèt ou fè atravè de balon de fra. Lè m pale w de balon de fra, se yon seri de balon ki mache a è cho, jisteman ki kapab transpòte ou ale byen lwen. Nan epòk doutrefwa yo, se avèk balon sa yo ke lèzansyen yo menm yo te konn vwayaje. Men tou sa, se te avan laparisyon de lavyon. Men Dye mèsi, kounye a tout bagay yo sekirize e modènize. Medam, mesye, m panse ke se la m ta sipoze mete yon fen nan videyo jodi a. Men byen avan nou fè sa, medam, mesye, n ap envite w pou kapab manifeste enterè w, volonte ak apresyasyon ke w te genyen pou videyo sa a atravè yon like oubyen yon kòmantè. Kant sitou, pa bliye abòne w ansanm avèk chanèl sa a ki se chanèl moman an, chanèl manman penba a. N ap genyen pou n rankontre yon lòt fwa ankò. Mèsi, a la pwochèn.